Peyi Liban ap fè fas avèk yon sitiyasyon ki vrèman difisil, kote ke nan dat ki te 4 out 2020 an, gen 2 gwo eksplozyon ki te fèt youn dèyè lòt nan kapital peyi sa ki se Beywout. Akoz eksplozyon sa yo, anpil kesyon t ap poze. Yo t ap mande èske se pa zak teworis ki te koz eksplozyon sa yo? Èske se pa kamikaz ki te koz eksplozyon sa yo ravaje vil la e fè anpil viktim konsa? Ebyen se enfòmasyon sa yo m vin pote pou nou jodi a. Wisly Famous Beats. Liban se peyi Pwòch Oryan an ki pataje fwontyè l ak peyi Siri e ak peyi Izrayèl. Ebyen jan nou ka wè l, peyi Liban plase nan mitan 2 peyi ki vrèman danje, sitou nan zafè gè, nan zafè kamikaz. Se sa k fè lè eksplozyon an te fèt nan kapital Liban an, ki rele Beywout, ki te koz anpil moun panse ke se te yon atak teworis ki te koz eksplozyon sa. Paske lè n ap gade, Liban twouve l nan mitan Izrayèl avèk Siri, 2 peyi sa yo ki toujou an gè, ki toujou nan yon konfli. Ebyen se sa k te fè moun pa t panse ke yon lòt bagay te kab koze eksplozyon sa. Ebyen, eksplozyon sa rive fèt akoz de 2750 tòn nitrat damonyòm ki te stoke nan pò kapital Liban an depi kèk tan. Ebyen, nitrat damonyòm nan, se sa yo rele angrè a, bagay nou pa ta panse. Ebyen, angrè se yon pwodui ki vrèman, vrèman danje. E lè l rankontre avèk lòt sibstans, li fasil pou l pran dife e pou l eksploze kote l ye a. Ebyen, angrè se pwodui yo konn ap sèvi, e sitou nan plantasyon, pou ede plant yo grandi pi rapid, yo konn simen angrè. Ebyen, se angrè a ki rele nitrat damonyòm nan ki koz 2 gwo eksplozyon sa yo fèt nan peyi Liban, nan kapital Beywout. Pa bò isit, moun sèvi avè l chak jou, sitou moun k ap plante yo, yo sèvi avè l chak jou. E m sur ke yo pa t menm konn si l te danje nan nivo sa. Eksplozyon ki fèt Liban an ba nou egzanp lan, e nou ka wè a ki nivo eksplozyon sa a fèt e ak ki raj li ravaje vil la. E selon Konsèy Siperyè Defans nan peyi Liban, enben li fè konnen ke eksplozyon an fè anviwon 100 mò e plis pase 4000 moun blese nan gwo eksplozyon sa. E gen kèk lopital menm ki pa menm ka pran moun ki blese. Ebyen, eksplozyon sa tèlman fèt a yon nivo ki vrèman, vrèman terib, menm si yon moun pa pre eksplozyon an, moun nan frape. Ebyen, nou ka wè jan pwodui sa nou yo rele nitrat damonyòm nan, kòman li danje. Ebyen, konsèy m te ka ba nou si n ap sèvi avèk pwodui sa, pa mete l kot lòt pwodui ki ka sisite l eksploze. Pran anpil prekosyon avèk pwodui sa ki se nitrat damonyòm nan, paske nou ka wè ki kantite dega li fè nan peyi Liban, e anpil moun pa t panse ke se te nitrat damonyòm nan ki te koz tout dega sa. Ebyen, eksplozyon an pa ni zak teworis, ni se pa kamikaz, men se te yon stòk nitrat damonyòm ki te nan pò kapital Liban ki te rive fè gwo dega sa yo nan dat ki te 4 out 2020 an. Ebyen, si enfòmasyon sa yo te itil ou, m konseye w abòne avèk GFC Media pou w pa rate youn nan videyo nou yo. E se sèl mwayen ou ka sipòte travay k ap fèt la.